Bonswa tout moun. Non pa m se Potensky Fortuné, manadjè Promo Kreyòl Pwodiksyon. Jodi a nou vin prezante w yon nouvo pwojè ki se Kout je sou Fò Libète. Fò Libète se vil ki pi pwòp nan tout peyi Dayiti, daprè ministè di tourism. Fò Libète gen yon potansyèl touristik ki pa janm eksplwate. Se la Henri Christophe te pwoklame wa, e se la tou ak endepandans lan te redije le 29 novanm 1803. Kout je sou Fò Libète pral ede nou ansanm fè pwomosyon vil Fò Libète ak patrimwàn li yo. Li pral ede nou fè yon kanpay de sansiblizasyon pou n kapab amenaje oudimwens restore patrimwàn li yo oubyen sit istorik li yo. E ankò, li pral ede nou fè jesyon de litoral la pou n kapab rale plis moun vin nan kot la, pou n kapab rale plis moun vin fè yon kout je sou Fò Libète. Yon lòt kote tou, li pral ede nou fè yon sansiblizasyon pou n kapab tire zòrèy otorite lokal yo, sòti depi nan kazèk, azèk, majistra, depite, senatè, pou rive nan pouvwa santral la, pou yo kapab tounen vin fè yon kout je sou Fò Libète. Pou w kapab swiv emisyon sa a, w ap abòne a chanèl nou Promo Kreyòl Pwodiksyon sou YouTube, ak paj Facebook nou Kout Je sou Fò Libète, e w ap jwenn emisyon sa a apati de vandredi 5 jen, chak vandredi 2 zè. Zanmi m, kout je pa m, pa pa w, vin fè yon kout.